Se pa fòt mwen si m renmen w vit. M pa vle pou jwe sou nayivte m. Èske m ka fèmen je m pou m parye sou ou? Sa k ap fèt? Anpil nan nou toujou tande pale de Zòmanno. Ebyen nan ribrik kout byografi pou jodi a, m ap prezante nou Zòmanno. Zòmanno ki gen pou vrè non François Emmanuel, li fèt 21 janvye 1995 nan komin Grandedi, pi presizeman anndan seksyon Diklo. Atis Zòmanno kòmanse etid primè li Grandedi, kote l te frekante ekòl Bethesda de Duclos, École Nationale de Duclos. Aprè l te fin desann sètifika, Zòmanno ta pral vin kontinye ak etid segondè li an 2010 nan vil Gonayiv. Li te pase nan plizyè lekòl tankou École Nationale de Cap-Georges, Collège La Sainte Trinité de Gonaïves, e se la tou li te fin boukle etid li. Li te kòmanse ak etid inivèsitè li Gonayiv tankou nan syans administrasyon, syans jiridik, men malerezman pou atis la, li pa t fini ak youn akoz de lòt pwoblèm pèsonèl. Zòmanno se teknisyen an enfòmatik, li se dènye nan yon fanmi ki te gen 6 pitit, 4 gason 2 fi. Malerezman, gen youn nan gason yo ki te mouri. Karyè l kòmanse konstwi nan ane 2014, kote l te kòmanse ap kolabore ak lòt atis. Nan fen ane 2017, Zòmanno sòti premye mizik solo li ki gen pou tit Lè jou m nan. Aprè l ta pral sòti Konbyen fwa, Konsyans Nwèl, Pitye, M pa ka pi mal, Ban m tèt mwen, epi Nou enkonsyan. Zòmanno gen plizyè videyo mizik nan moman la k ap akimile anpil views sou YouTube, tankou Lè jou m nan, 4.6 milyon views, Ou poko prè, 1.6 milyon views, Ban m tèt mwen, 2.5 milyon views. Si w pa avè m fò pa pèsekite m, kite m an repo. Ban m tèt mwen, mwen avèk moun ki bezwen lanmou m lan. Se sou 2.3 milyon views. Pou moman an la, atis Zòmanno gen 1 milyon views sou Audiomack. San n pa bliye, mizik Tout glwa pou Bondye jiskaprezan ki gen 1.8 milyon views sou TikTok. Li fè konnen distenksyon l vini apre plizyè melanj lòt atis ke l te renmen tande, tankou Wyclef Jean, Dener Ceïde, Reginald Cangé. Li ale pi lwen pou l di, moun sa yo te toujou anndan l, e melanj sa a vin bay Zòmanno ki inik la. Selon sa Zòmanno pataje ak mwen, pi gwo difikilte li rankontre nan karyè mizikal li, se pandan preparasyon albòm Nou Legal la. E aprè sòti albòm nan, gen videyo ki te gentan chout ki pa t ka sòti. Gen sa yo te oblije efase pou yo te refè lòt. Yo fè anpil defèt an tèm de depans. Men gwo siksè l nan mizik se albòm Nou Legal la ki ba li l nan plizyè sans. E se premye albòm li ki gen 14 mizik, san konte plizyè kolaborasyon. Aprè albòm Nou Legal la te sòti nan dat vandredi 22 desanm 2023, li te premye sou iTunes pou jiska nan demen samdi maten. Li te desann an dezyèm pozisyon nan dimanch, aprè an twazyèm pozisyon nan lendi jiskaske li pa t fè pati klasman ankò. Zòmanno se yon jèn atis ki gen anpil talan e ki konte rive pi lwen nan endistri mizikal la. Pa bliye abòne, like videyo a, pataje l, kite yon kòmantè epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate videyo nou yo.